Dallas make it hurt. Oh yeah, this is Vibe Wicked. Mwen gen bèl ekip sa yo, sa yo gen libète a. Ah ou konnen, ou konnen. Ou sezi cheri, ou sezi. Pa di, se sa m toujou ap di w la. Sanzatann ou gen dwa wè moun parèt sou nou la. Yo, sa k gen la atis? Poze men, sa k regle menm? Yo, ou mò rele m pou kisa menm? Yo baz, se yon misyon m gen la a men. Misyon? Misyon ban m jere la menm. Men sou do men ban jere misyon an menm? Wi pou ou menm ban m jere misyon an menm. Men pale avè m menm. Hey, Jerryca. Sa vle di, m ap met rad anndan, m ap rele w, w ap vin chita fè deyò a la. Kiyès w ap ekri sou telefòn sa konsa la? Okenn moun papa. Ban m wè. Ban m wè. Wouch. Se toujou Kraze w bezwen m kraze l? Pwoblèm. Wi, wi, wi. Ou wè telefòn sa m ba ou a? E poutèt sa m chanje nimewo a sou li. Ou konn sa k genyen? M ba ou l, se pou fè rechèch. Pase lekòl m mete w mwen menm. Epi m konnen ou gen yon sèl moun pou w rele isi a. Sèl mesye Tiwa. Sèlman m ap sòti la. Bat lè m vin la pou m pa gen pwoblèm avè w. Lè fini wa kite kay la, wa pran deyò pou w tande. Lè m vin ap wè sa m ap fè w. Men, epi pa fè travay lan kay la, pa fè manje lan kay la tande. Prèske m ap kase tout dan w lè m vin la. Ou toujou sou kase dan moun. Veye zo, veye lòt la. Ou konn yon ti dam ki rele Jenica? Yo, m rekonèt li wi, sa k pase menm? Yon misyon l ban mwen wi baz. Misyon? Men pale avè m non baz. Yo, sa w konnen li ban m fè la baz. M ap pran w baz epi m pote w ba li. Pran m pote m ba li? Wi baz. Yo, ka Jenica baz? Yo, sa moun sa fè m pase m p ap tounen lakay yo ankò non menn. Ah baz, mwen menm, sa w konnen k pase baz. Mwen menm, may la ap mete nan lari, moun nan gentan ban m kòb mwen menm, sa vle di pou m pran w pou pote ba li baz, fò w ale baz. Yo, m p ap ba w manti, m ka konprann se may w ap mete pou viv menn. Men sa m pa sanble a ti dam sa, m pa kwè m ap kapab ankò non menn. Baz, m p ap ba w manti baz, fò w ale baz. Sa vle di baz, moun nan e mwen brase m ap brase mwen, sa vle di mwen m la, m la baz, m pa gen moute m pa gen desann baz. Baz, ban m di w bagay. Fò w fè yon jan pou mwen baz. Ban m di w bagay. Yo wè jan m ye la baz. E bagay inivèsite m ap jere. M pa kanpe sou bagay fanm menn. Yo, papa manzè te deja manke touye m deja frè m. M pa pral nan lakou sa ankò papa. Baz, m konprann sa w di a se youn baz. Men baz, si w te nan, si w te ka nan eta m baz pou w wè kijan m ye baz, sa vle di baz e brase m ap brase baz, fò w ale baz. E ti jèn nan w ye tou baz, sa vle di brase m ap brase, fò w ale kolonn. Paske depi maten m pa sou anyen baz. Sa vle di la moun nan gentan pral ban m kòb la baz, fò w ale baz, fò w al jwenn li baz. Baz, ban m yon ti tan m reflechi m wè sa m te ka di w menn. Yo, m eseye konprann menn, ou nan lari a e brase w ap brase. Men menn yo, m pa gen pwoblèm pou m ale. Men men, yo, vi m nan men w, tout sa k rive m e sou kont ou. Mèt kwè m patnè m. Baz. Patnè m, nou prale patnè m. M fè w konfyans wi menn. Mèt fè m konfyans. Ebyen n ale menn. Ok baz. Kote n ap fè la? Isi oubyen isi m pa konnen menm? N ap fè isi baz. Ebyen n ale. Paran te mèt pale, te mèt di sa yo vle, nan kè m w ap toujou rete pou letan letènite. Paran te mèt pale, te mèt di sa yo vle, nan kè m w ap toujou rete pou letan letènite. Premye desann ou la, desann ou la. Oh, pou letan letènite. Papa, papa, ou te gon ti kay. Men kounye a m wè w la on palè m wè w genyen. Ah manman, ah. Epi m pa gen pwoblèm avè w non, mwen men misyon m bezwen k fèt, wè, men kòb la te tou la. Men manman, oh manman, ba misyon pa fèt konsa non. Kontak moun nan, kontak moun nan pou m rele moun nan. Ban m telefòn ou m mete l pou ou. Mwen m pa e gwo bagay ou genyen manman. Men e gwo bagay m genyen wi. Men. Misyon nan men w manman. Ya. Jere tout bagay wi. Wi manman. Ok. Wi men, sa t genyen menm avèk lakou a papa. Mwen li di a la pou papa. Wi alo Lady. Misyon an akonpli wi, misye deyò a la. Ok. Ap vini men. Ap vini wi men. Wi baz, baz ap vini talè konsa. Yo, m pè lakou a baz, a mò men. Ah baz, lakou a baz, e mwen k pral bay kontwòl lari a pou ou baz. Ou pa byen pè. Yo, m pè lakou a vre kolòn. Ou pa bezwen pè l baz, depi m avè w ou pa bezwen pè baz. Alèz. Wi baz. Ti manzè. Oh chéri. Kòman w ye? M anfòm wi cheri. M pap ka rete non men m pral bay kontwòl lari a pou nou. Wè sa m di w la. Ebyen ok. Alèz. Bebe kòman w ye? M anfòm. Fè lontan nou pa wè. M panse w pa t ap vini. A ba anpil pawòl dou m vin la. E sa m konnen paske ou se yon moun san bay anpil pawòl pou yo ta konvenk ou. Yo bebe m pa son brav anpil wi. Kòman sa? Si mari w a papa w vin kwaze m la sa m ap fè? Ah! Ou pa bezwen pè. Depi w wè m te gentan pale avèk Ti Boni li t ap jere tout bagay. Ok. Apre sa cheri, kòman lekòl ou ye? Byen. E ou menm, sa w regle? Tout bagay ok pou mwen. M konnen m kontan wè w anpil, anfen. M kontan wè w tou cheri. Nan kè m pou ta ye. M wè w vin pi bèl wi. Mèsi, ou menm tou m wè w bo. Oh cheri, ban m di w bagay. Ou konn dimanch e fèt mwen? M sonje sa cheri. Ki bò w ap mennen m? Bebe, m t ap toujou anvi fè w plezi. Men, m dezole. Paske m te gen yon kòb avan yè, m t al peye fakilte m avè l. Ok, m konprann. M panse si w te genyen ou t ap fè l. M t ap jere sa cheri. Avanse pi pre. Ou te manke. Ou te manke m tou. Ok. M prale cheri. Ou prale? Wi. Ebyen ok, n ap ale. Dakò. Dakò. Dakò bebe. Ale. A la prochaine chérie. Ya. Bye. Paran te mèt pale, te mèt di sa yo vle, nan kè m w ap toujou rete pou letan letènite. Paran te mèt pale, te mèt di sa yo vle, nan kè m w ap toujou rete. Pou l ban m yon ide pou fèt mwen paske m pa ka pase l konsa, franchman. Oh, kote telefòn jèn fi sa ye? Alo? Chichi, m bezwen w wi, fò w fè yon fason pou kontre avè m paske m gon bagay pou m di w ok. Wi dakò, m ap tann. Ya. Bye. Ouf, ban m antre. Paran w te mèt pale, te mèt di sa yo vle, nan kè m w ap toujou rete, pou letan letènite. Paran w te mèt pale, te mèt di sa yo vle, nan kè m w ap toujou rete, pou letan letènite. Pa tèlman non, men nou konnen 2 semèn sèlman pa ka fè espanyòl la twò fò sou nou, men kanmenm nou degaje nou paske yo, gon pakèt, m te bat kanmenm menn. Yo, m te rele w avan yè menn, m te di w pou m ba nan matant mwen men sa k tonbe baz. Ah, tout bagay ok baz. Mwen menm ou konnen mwen menm, bagay yo e konsa yo ye. Ou wè sa m di w la? Men li menn. Yo, sa k regle menm? Ou pral ban m tout bagay kòman yo ye kounya. E pa ti byen fè mwen la non papa. Avan yè menn m t al kay Jenica menn. Ou konnen dimanch e fèt manzè menn. Li te mande pou m mennen l sòti ou konnen. E dènye ane m. Oh, enben dimanch plezi l ye monchè. Monchè. Ou konnen dènye ane m nan inivèsite a baz. M te gentan al peye menn m pa t gen yon goud baz. Nan lè manzè di m sa menn, yo. M santi m dezole, m santi m deranje baz. Paske moun nan e mennaj ou ye fò ta toujou fè l plezi lè fèt li menn. Pito menn jodi a w jere m la bòdò. Sa vle di wè dimanch la, m pral byen pase bòdò. M pap ba w manti baz. E ki bò w anvi mennen manzè menn? Yo, m anvi mennen manzè nan pisin baz. Men m pa konn kòman sa pral pase, èske sa ap posib menm? M garanti w baz, wè dimanch nenpòt jan l ye, pisin li ye. Pa gen lòt, pa gen lòt bagay non. E m ap rèd tou wi, gen bagay. Non m ap poze, m ap poze. Yo an pasan menm, kote w patnè m pral la menn ki rele Hanson, gen kèk jou m pa wè misye menn. Se li ret nan zòn anlè w la m pral tcheke misye, m Wè m annik vini menn. Yo, pase yè swa m te vin ta menn, m annik leve baz. Kot benyen kote m vini e ou m vin jere menn. Ebyen sa w ap fè menn? N ap tou soti ansanm? Monchè n ap soti menn. M pral jere misye menn, m pral jere bagay la. Paran w te mèt pale, te mèt di sa yo vle, nan kè m w ap toujou rete, pou letan letènite. Paran w te mèt pale, te mèt di sa yo vle, nan kè m w ap toujou rete, pou letan letènite. Oh, pou letan letènite. Oh, pou letan letènite. Chichi. Oh cheri, sa k pase? Poze, ou menm. Ah, mwen la. Ouch, ou sonje m te rele w, m te di m bezwen w. Wi pitit, mwen menm tou m t ap panse sou sa. Ok. Ou konnen e dimanch e ap fèt mwen. Epi, m te kòmsi anvi pase l yon kote, m pa konnen. M vin kote w pou w ka ban m yon ide pou wè kisa m ka fè. Paske, ou konnen, m gentan pale a Marco, l di m li pa gen kòb bagay pou mennen m soti. Wi, ou te di m sa vrèman. Men sa m te wè kòmsi lè aprè lè w te fin pale avè m nan, M te di konsa, Marco pa sou anyen, m pa t wè kòmsi, menm ide sa m pa t wè w te sipoze ouvri avè l. Kòmsi pou w al di l konsa mennen w sòti. Bon ki dyaspora la pitit, ou pa envite l kòmsi pou di l mennen w bò pisin, fè bèl ti bagay avè w. A mwen si m te ou menm m t ap di konsa cheri, mennen m bò pisin. Paran w te mèt pale, te mèt di sa yo vle, nan kè m w ap toujou rete, pou letan letènite. Paran w te mèt pale, te mèt di sa yo vle, nan kè m w ap toujou rete, pou letan letènite. Yo, ti jèn sa k gen la baz? Oh, pou letan letènite. Ou mèt di m ka ede w baz, m ap gade mwen menm. Baz, mwen patnè m bò isi a ki rele Hans man. Nou gen plizyè semèn depi n pa kwaze, li di m nan zòn nan l al rete. Tout mache m mache m poko janm ka kwaze misye menm. Ok men kiyès ou ye menm baz? Ah baz, yo, yon sèvis m mande w menn, si w ka ban mwen l, ban mwen l menn. Non, ou konnen jan peyi sa ye kounye a menn, ou oblije konnen enfòmasyon moun nan avan ou bay moun nan. Yo, m se Marco menn. Marco? Yeah. Men an se zanmi m menn, misye konn pale m de yon Marco, m pa konnen èske se ou menn. M panse se mwen menn. Ou ka di m kòman mennaj ou a rele? Baz, si w ka ban m perimèt nèg la ban mwen l menn. W ap pede poze m yon pakèt kesyon menn. Yo, ok menn, misye pa la non menn. Men aktyèlman m poze m la, M panse misye t ap la, m pa wè misye la, men misye ka genlè sòti menn. Men Marco e mennaj mwen. Marco mennaj ou? An, m panse w bliye kesyon de Marco sa deja wi pou mwen. Sensèman pou mwen w bliye kesyon de Marco sa. On Marco, on Marco, on Marco chak jou nan zòrèy mwen, or gen yon nèg kap ki ofri w on pakèt bagay. Oh wow! On Marco, papa w pa vle nèg la. Reziye w kite l. Papa m k ap fè chwa pou mwen, m pa konprann. Kòman papa w k ap fè chwa pou ou a? Ou wè Marco nan stil ou? M ta yon bèl tifi tankou w. Kesyon de Marco sa rete nan tèt ou sis. Ah! Dayè se pisin li sipoze ok. Pisin a kiyès? Li pa lòt ke Tiwa. Ebyen ok, m dakò. M dakò pou nou al nan pisin. Ok, di m se konfime ok. Ok wi, se konfime. Yo, an pasan menn, yo, m se Marco. M nan twazyèm ane fakilte, ane sa m ap fini. E wi, m gon demwazèl ki rele Jenica m avè l, paran l pa aksepte m. Ou satisfè? Ok baz. Yeah man, mwen menn, m se lòm pwòp menn. Misye toujou konn ap pale avè m de sa baz, men kòm akoz fakilte menn m pa twò gen tan menn. E m panse menn, jounen jodi a baz, m ap pran ti soufrans se vre akoz de lekòl mwen, paske si paran m te mete m lekòl bonè menn, lè konsa m pa t nan fakilte toujou. Tout sa m ka di menn, se fòt papa m baz. Men menn, yo toujou di konsa baz, depi w wè se jan de relasyon sa yo menn, ap toujou gen yon regrè anfen menn. M ta swete ke baz ou pran kouray menn, ou kenbe fèm paske menn lavi pa fini menn. Ou wè m di w la baz? Yo ban m non bagay. Ok baz. Ou poko janm damou nan vi w menm? Ou pale m lavi pa fini. Baz, damou an se youn frè, men menn fò pa bliye baz pa ka bay tèt ou plis pwoblèm pou sa menn. Ey, sa w panse si w vin avèk chè w la a? Ah bon! Li pa ka pa la. Jan l renmen ti pwogram sa yo! Ebyen m pral pale avè l sou sa pou l ka ale avè m. Ebyen pa gen pwoblèm non, kòm se monte m t ap monte, w ap tou monte. Ebyen wi, e sòti m ta pral sòti la tou wi pitit. Men ann ale. Dakò. Lavi kontinye menn. Yo menn, ok menn, m te byen kontan rankontre w menn. Mèsi pou konsèy yo menn. E m pap ka rete non. Baz, anvan w ale menn, m ta renmen menn ou banm nimewo w baz. Paske fò n pale, ou nan inivèsite m nan inivèsite menn. Baz, ou pi rèd pou matematik wi menn. Sa w fè nimewo m la patizan? Baz, yo fò n ka pale menn. Ok bon m ba w l non. Yeah baz. Yo, e sa k bon kounya papa menn. Lò lari a papa, lari sa pa bon kounya menm. Yo pou kenbe menn. Tout sa fre. Non patizan. Ok menn, Marco menn. Yeah, m se Marco. Baz, m te kontan anpil wi menn. Yo, di Hans m ap mande pou li. Dakò baz. Yeah menn. One love baz. Yeah menn. M pral bay misye yon konsèy. Fò m pale a nèg la paske menn. Sa l ye a, m te ka la nan sa tou menn. Paran w te mèt pale, te mèt di sa yo vle, nan kè m w ap toujou rete, pou letan letènite. Paran w te mèt pale, te mèt di sa yo vle, nan kè m w ap toujou rete, pou letan letènite. Oh, pou letan letènite. Oh, pou letan letènite. Yo men, yo Mitch, sa k ap fèt baz? Ah, m poze patnè. Ba w menm nan men, sa w regle? Ah, ou konnen nèg solo, nèg te antre nan vi lokal men, m tande kèk bagay. Yo, m gon kouzen menn, yo, ki vin isit menn. Kòmsi menn, m pa gen tan menm non menn, sa vle di ou tout ti vire misye, tout ti ale misye menn, e mwen k ap regle yo avè l menn. Yo, nèg pa gen tan menm non menn. Monchè, a men sa k pase menm? Kèt m al rele kouzen la, paske dimanch e pisin li ye. Ah ou konnen menn, yo. So ou konnen misye kouzen m ye, m la pou m sipòte misye men. Talè men. Alo? Wi. Yeah, kouzen sa k ap fèt menm? Ah ou konnen menn, nèg poze menn, yo. M pa menm gen pou m di w la menn, ou konnen menn n ap gen aktivite menn nan pisin nan dimanch menn. Serye menn, dimanch ou di m? Ebyen pa gen pwoblèm menn, bagay la se w dimanch la menn w ap mennen w ap mennen patnè w nan kouzin w ap w ap mennen kouzen w nan pisin epi tou tout bagay ap fèt menn. Oh a monchè ap gen lòt 2 fanm monchè, fòk ou vin avèk yon lòt patnè w monchè, mwen m pa ka fè game nan pou kò m non menn. Hein? Ebyen pa cho non menn, n ap fè l. Mwen m pap mize non menn, e sòti m ap sòti la wi. Ebyen pa gen pwoblèm. Sa pi bon menn. Yo, sa vle di menn, kouzen m nan k rele m la menn li di m dimanch la mennaj li mande pou l mennen l nan pisin menn so dimanch la krèy fèt menn sa vle di fò akonpanye nou menn. Enpòtan, papa, mwen se yon nèg m renmen krèy anpil tou, patnè. Oh, patnè, ou ko wè, ou ko konn sa k ap pase? Bagay rèd nèt, frè. Kouzen gen bagay anba tèt li anpil wi, men. Ah non, gen bagay, non, mwen renmen krèy anpil wi, patnè. Men èske n ap prepare pou mwen? Bèl pou fè krèy la, men. So, non, bagay serye, fò w akonpanye nou, men. So, dimanch li, dimanch la, men, ni krèy li ye. Byen rapid. Deja. Pisin li ye. Yeah. Te byen, te byen anvi pran yon ti ben pisin menm. Dimanch n ap pull up, kouzen, n ap pull up. Deja. Bagay konsa li ye. Oh yeah, this is Vibe Wicked. M te rele Marco, li te vin lakay mwen, m fè l vin lakay mwen. Nou t ap pale, m te di dimanch se fèt mwen, kote l ap mennen m. Li te di m li pa gen kòb, kòb li genyen pou li e li te peye inivèsite avèk li. Epi, m te anvi al nan yon pisin a dyaspora. Kòman sa? Kòman kòman sa? Ban m di w yon bagay, se pa paske Marco pa gen kòb, ou oblije nan sòti avèk dyaspora poutèt sa. Men m ka al pran yon ti plezi avè l. Ban m di w yon bagay. N ap pase an tou. Ki bò w jwenn a Marco? M rele l sou telefòn. Epi gen yon piti k t ap jere dosye a pou mwen. M fè l mennen l lakay mwen. Kòman piti a? Ah, yon nèg lari, ou konprann. M ba l kòb epi m pa konnen, m ba l nimewo Marco. E a tout bagay sa yo tonbe kounya? Oh oh, bon m bezwen wè nèg mwen m pa ka wè l. E pa nèg ou, ou pral sòti avèk dyaspora. Silvouplè Chandou, ban m ban m yon chans avèk bagay e dyaspora sa. Dayè se yon ti plezi m pral pran, kite m al pran l ok. Sa va e m pa twò. Plezi? Wi, yon ti plezi. Ban m di w yon bagay. M pa ta swete li fin jwi w apre sa pou l vire l ale. Sa p ap rive jiske la. Li pa rive jiske la? Ou nan kè l, pa vre? M pa nan kè l, men fason m wè. E lè fini tou e Marco k mennaj mwen, ok? Ah! Sa sa ka rive mal e fèt mwen m ka chwazi pase l avèk yon lòt moun, men e pa anyen pou sa, dayè m pa mennaj li. Ou twouve l se yon bon vi, pa vre? Waw! Chandou, ok, ann ale, ann ale Chandou. Enben, sèlman mwen m pa ladann. Bon bagay sa yo, w pa bezwen menm pale m de yo, m pa bezwen konnen. Epi m menm tou envite w nan pisin nan. Mwen menm, sa m pral fè? Kòman sa w pral fè a? E pa zanmi m ou ye? Non, désolé ma chérie. Ah, enben ok sè m, ann ale. Dakò.